Pase menm. Ah, ou konnen cheri, m poze. Sa w fè? Ah, mwen menm. Hey, lè m se lakay ou ye a, sa k te pase? Di m non. Monchè! Oh, bonjou. Ki bò sa, pitit? Ni ou menm tou. Hey, ki bò sa? Sa nou jere la? Ah, menm non, nou ti chita. Chita. N ap fè bèl moun. W ap pase nou nan jwèt. Men li kontwòl fi sa non, e ou menm? M pa nan fi avè l yè, m pa wè l ankò non. Semèn pase a m te wè l, nou te tèlman ap pale m de relasyon m nan, li di m cancel l. Apre sa m pa wè l ankò. An, relasyon tou? Kòman de relasyon? Damou. Damou tèt chaje pitit. Sasou wi. Fanm sa pa janm pap damou non menm ou kwè nan pawòl sa l te ba w la? Wi, m kwè. Ou wè? Ou poko tande pale de istwa manzèl? Manzèl e chak jou l damou wi. Kòman chak jou? Ebyen ok, se manti m ba ou. Ret pou tande. Kenlove, ou kwè? M pa renmen sa. Poukisa? Sa ka rive moun nan potko janm jwenn moun pa l la epi kounya l jwenn li l damou. An, pa di. Valè nèg li pase. Oh non, sa ka Kensley ta byen jere l. Li byen byen ap byen jere l. Ok, ou menm si ta gen yon nèg k ap byen jere w, w p ap santi w alèz? An mwen menm jan w ap pale a, ou konn mennaj li a, esplike m li pou m ta konprann pi byen. Oh, sa ka rive moun nan ka chanje a nenpòt kèl moman. Ebyen ok. M pa wè pou ki rezon w ap kritike l la menm. Ban m di w yon bagay Kenlove. Si w renmen avèk yon moun, moun nan ap fè w pase mizè, w ap rete avè l? A di, valè nèg sa yo l pase a, tout nèg yo nèt fè l pase mizè, tout gen sèl defo? Tout ka gen yon sèl defo. Ebyen, ok. Kòm nou di m nou jwenn chans pale a, Nan menm sa k tonbe, sèlman m konnen. Medam, Kenlove, sa m ta di w, pa kritike Sasou paske li ka jwenn yon moun, moun nan li pa ka byen viv avè l, li kite moun nan. Kounye a l jwenn yon moun, li ka rete avè l? Wi. Non Denia, Manzèl son fanm twò twa. M mèt kwè m sou li. Ebyen ok, n a rankontre ankò, n a pale. Ebyen pa gen cho non, let's go. Yeah. Sista, e pa pale m ap pale Sasou mal. Ou mèt kwè m yon jou, ou gen pou tande sa. Ebyen ok, mèsi. M ap vini. M ap tande sa tou. Ok, kòm ou kont mwen pou sa m di. Non, e pa kont m kont ou non. M pa renmen sa. Si se ou menm tou, ou t ap byen viv. Jiskaprezan. M ap renmen wè l ap byen viv tou. Men mwen menm sèl sa m konnen, m gen pou m pot viktwa sou nou. Ebyen an ale. Ebyen pa gen cho non. Bonjou Sasou. Bonjou cheri, kòman ou ye? Mwen anfòm wi cheri, e ou menm? Mwen anfòm wi. Sa w regle menm? Ah, ou konnen m poze timid non. Ou bèl anpil wi cheri. Mèsi anpil, ou menm tou wi. Oh, mèsi. Apre sa, kòman sa regle menm? Ah, m poze. Kòman mennaj ou ye? Mennaj? M pa gen mennaj non. M selibatè. Ah, selibatè angaje? Kòman selibatè a angaje a? Ou ka esplike m sa? Ann kite sa cheri, an nou pale sista. Ou byen di w cheri, m te gen yon mennaj vrèman. Li mete m okouran, li ban m yon pakèt abitid. Apre sa, li kite m kagoul ale. L ale, sa vle di li met tout paran l, fanmi l, zanmi l okouran m renmen avè l. Poutan e mwen ki te renmen l, li pa t renmen m vre. Gade l te vin pase vakans nan vi m, apre l ale. Oh cheri, jan nèg sa te damou sa. Jan w tande a. Cheri, piga e konsa e menm ki koz relasyon an gate non. Non. Ou si sa? Wi. Ebyen machè, sèl konsèy m te ka ba ou pa tiye tèt ou. Se yon moun ki ale, li ka potko moun pa w la. Antouka, mèsi anpil. Anpil pou konsèy yo ban mwen. Ou menm tou cheri, mèsi. Mesye, jan Siyasi t ap mache di zanmi l li te damou, pandan nèg la e fè l t ap fè Siyasi damou pou l te rive rezilta li. Kounye a moun pa bezwen kwè nan nèg kounye a vre. Bonjou demwazèl. Bonjou mesye. Bon, lontan m kanpe la m ap gade m wè anpil tan ap pale nou an demwazèl. Sa n ap di konsa? Oh, poukisa kesyon sa? Ou rekonèt mwen? Men non, m ap swiv nou lontan, anpil tan ap pale, m kanpe la m ap gade nou. Sa n ap di m bezwen konnen. Poukisa kesyon sa mesye? Depi n bezwen pale gason mal, nou bezwen fè tripotay, nou jis pran anpil tan ap pale pou n ka di tenten sou gason. Ou wè monchè, depi n gen yon abitid renmen foure bouch nan sa k pa mele nou, nou panse tout moun e menm jan avè nou. E vre? Wi. E sa w chwazi pou di? Wi. Epi dekanpe yo devan m nan mesye. Jenòm nan wè de moun ap pale, fò l kanpe sou wout ou pou l mande kisa w t ap di. Depi moun nan gen abitid foure bouch nan sa k pa mele l, li panse tout moun e tankou l. Men l t ap jwenn avè m. Mesye, ala limena soti pou l bat mwen mesye. Limena sa yo mesye. Bon dat Peggy di m l ap vin kote m la, m pa janm wè misye. Sa kòmanse. Sa k regle Peggy? Lontan m ap tann ou la, ou di w ap vin kote m. Ou pran tout tan sa men. Se pa fòt mwen. Sa k pase? Sa k pase? Bon, w ap fin tounen tounen. Ah, pa tèlman non, sa k gen? Pou moman an, mwen menm genlè w ap al pase a, genlè bagay yo pa konsa pou ou non. Ah, mwen menm se pwoblèm. Se pwoblèm. Pwoblèm jan ye la? Ah, wè la menm kontre yon limena menm tèlman soti pou bat mwen. Kòman sa? Oh, m annik kontre avè l, l ap pale mwen, yo fè anpil tan ap pale, m jis mande l sa l ap di konsa, èske pa èske e pa tripotay w ap fè? Fanm nan soti pou l bat mwen, li menm frape mwen. Banm di w, wè demwazèl ki gen nan moman sa yo, frè. Tou nan foure bouch nan bagay yo frè, ni wòl ka toujou ap regle menn. Fò w pridan menn, tou nan foure bouch ou nan bagay yo frè. W ap mal pase wi. M pa pale anyen, sèlman m mande yo sa y ap di konsa, m wè yo fè anpil tan ap pale. Men non Peggy, ou foure bouch ou nan bagay yo. A m di w m pa di anyen. Èske l p ap ka jwenn ou pou l fè w kòmsi pou l soti pou l ba w kou san ke ou pa di anyen? Sa m ka di w menm, se kote w byen menn. Pa foure bouch ou nan okenn bagay moun, pou fè moun ap derespekte figi w menn. A m pa. Bonjou demwazèl. Bèl moun. Silvouplè mesye, ou ka fè m kado yon minit pou m rele yon chofè vin koute m sou wout la la? Yon minit? Non medam. Ou wè sa? Sa rele pòtab. M pa bay moun minit la la. Yo vann pap pòtab anba isi. Oh, eskize m, m pa di w sa pou tout bagay sa yo non mesye. Gen moun, gen moun ki moun yo bèl men yo pa fòme, gad jan nou byen abòde misye pa ret yon bèt. Epi son bo ti gason. M pa t panse, m pa t panse se t ap yon aksyon konsa non. M pa janm la sa non. Yon bo ti gason konsa. Bon fè. Pou jan medam sa yo byen rive sou nou, byen abòde nou la, yo pale byen avè nou la. Konsa w reponn yo Peggy, ou pa konn si se pa yon fason yo ap chèche pou yo rive sou nou, yo vin mande nou minit la. Konsa w pale Peggy? Yo pa ka fè mari yo met kat pou yo? Men Peggy, sa k di yo gen mari, ou sèlman wè yo vin kote nou la, ou gentan di yo gen mari? Ou pa jwenn medam sa yo pa gen mari menm? Men non Peggy, sa k di w sa? Ah, wè men. Ou wè fanm limena sa yo, si w pa pran moun legliz ou nan lari a, ou p ap ka sèvi avè yo non papa. Non. Mwen konnen moun legliz m ye pou m pran fanm moun legliz mwen Peggy bon. Medam yo byen pale avè nou Peggy. Konsa w fè nou wont menn. Sa vle di ou ban m tò? Ah ou gen tò menn ou ta dwe pale byen a medam yo menn. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm.